Hey, se jis Love Afro. Nan videyo jodi a, nou pral pale de pwoblèm prensipal ki genyen avèk moun ki ap rele moun granmoun. Se yon bagay mwen pa konprann, nan kominote ayisyèn nan, yo toujou pran mo granmoun nan kòmsi se yon ensilt. Yow, gad kijan entèl gentan granmoun! Yow, mezanmi, entèl fini! Apa l granmoun! Yo toujou pran granmoun nan kòmsi se yon ensilt. Se yon bagay lè m chita m reflechi l, m ap analize l, m pa ka konprann kote orijin sa sòti, poukisa li, poukisa sa vin yon pwoblèm nan kominote nou an. Si w konnen poukisa lè w granmoun oubyen lè w kòmanse ap pran laj se yon pwoblèm li ye nan kominote an, ekri l nan kòmantè. Paske mwen menm jisteman, m pa konnen kote sa sòti, kote l jenere nan lespri ayisyen an depi ou pran ane, se yon move bagay li ye. Mwen t ap reflechi sou sa, mwen di, èske se paske lè yon Ayisyen ap granmoun, laj ap antre, 30 an, 40 an ap antre, yo pa reyalize anyen serye, yo toujou rete kay paran yo, ki vin fè ke yo wè granmoun nan kòm yon bagay ki negatif. Paske, yeah, lè yon timoun isit, yon moun isit gen 18 an, 30 an, 40 an, okontrè, lè sa moun yo ap fleri, se lè sa yo kòmanse ap plis jwi de lavi yo, yo pa vrèman wè 30 an, 40 an kòm yon laj kote ke yo granmoun. Men pa kont pou nou menm Ayisyen, depi moun nan gen 30 an, 40 an, kòmsi ou ta dwe mete l nan yon ti kwen paske l gentan granmoun, se yon fenomèn ke mwen pa ka konprann. Pwoblèm sa grav e se yon pwoblèm ki san sans. Sa montre nan ki nivo mizè nou ye, paske moun ap gen 30 an, 40 an, 50 an, yo pa reyalize anyen, yo toujou rete kay manman yo, oubyen yo toujou bati sou kay anlè papa yo, manman yo, whatever. Sa m pa ka konprann ankò, èske moun yo pa konprann ke laj se yon pasaj oblije, amwen ke w mouri avan lè. Mwen t ap reflechi sou sa tou, m di èske se paske nou mouri bonè ki fè lè yon moun gen 30 an nou gentan konsidere kòm yon granmoun? Piske esperans de vi nou vrèman ba. An Ayiti, si w viv 50 an, 60 an, se yon gwo mirak ki fè ke lè yo wè moun nan genyen 30, 40 an, yo twouve ke li gentan granmoun paske rete l yon peu de tan pou l viv. Alòske nan lòt peyi, lè moun nan rive nan 60, 70 an, yo pa wè l kòmsi se yon moun ki gentan pral mouri. Yo plis wè moun yo kòm moun ki pral viv 95 an, 80, 90 an. Yo pa wè moun yo tankou de moun ki pral viv 60 an. Lè yon moun gen 60 an isit, menm retrete ou poko retrete, paske ou pa, ou gen fòs pou toujou pou travay, yo konsidere w kòm se yon moun ki toujou gen enèji, ki toujou gen fòs, ou pral pa travay ankò, petèt lè w rive nan 65 an pou gason e 60 an pou fi, m panse. Men sa toujou ap chanje, fè diskisyon nan palman. Men yon moun ki genyen 30 an, 40 an, yo konsidere w kòm se yon moun ki pral fenk jwenn travay de rèv ou, ou al kòmanse travay ladan l pou lè w, pou fè yon 30 an ap travay ladan l, pou lè w gen 60 an pou w ka retrete. Donk, isit, se apati de 30 an yo konsidere w jwenn travay de rèv ou. Tout travay ou ta fè avan, djòb etidyan, djòb lè w adolesan, yo pa konsidere kòm travay de rèv ou, paske se lè w pral pase trantèn, ou reyèlman jwenn travay de rèv ou, kote ke w pral kòmanse jenere retrèt ou. Nou konprann nyans lan konplètman diferan. Gen anpil moun ki p ap gen chans pou yo rive nan ni 60 an, ni nan 70 an. Donk, m pa konn si nou konn wè lè yon moun ap gade yon fim oubyen l ap gade, Oy! Mezanmi, gad kòman entèl granmoun! Kòmsi entèl granmoun, li pran 10 an anplis, epi moun nan k ap gade moun nan, li pa wè l pran 10 an anplis tou. Menm jan entèl pran 10 an anplis lan, ou pran 10 an anplis tou. Nou chak pran 10 an. Ok? Donk, ou 10 an pli vieux, moun nan 10 an pli vieux. E se yon privilèj paske se pa tout moun ki gen chans pou yo kapab viv 10 an anplis. Paske anpil moun ap mouri nan mond lan. Donk, se yon fenomèn mwen pa janm ka konprann. Se yon fenomèn pou mwen menm, se yon bagay ki yon mistè pou mwen, trè misterye pou jan Ayisyen pran laj. Lè moun nan kòmanse genyen bon senkantèn, se lè sa li pitit li fin gran, lè sa l ka fè de vwayaj. M ap gade, mwen menm a mari m nou gon bagay nou toujou ap di, lè nou an vwayaj nou wè granmoun yo 90 an sou plaj, nan sak a ti baton yo, epi ti cheve yo blan, epi n ap di poukisa granmoun ayisyen pa nou yo an Ayiti pa ka viv konsa, pou 80, 70 an pou yo sou lanmè an, pou yo monte machin yo, yo kondwi al dòmi nan otèl byen lwen, pitit yo gentan gran, pitit pitit yo gentan gran, yo pa gen obligasyon pou yo kapab ap elve yon timoun, yo gentan gen kay yo, yo gentan gen retrèt yo, yo gen anpil dèt yo pa genyen pou yo peye, yo gen anpil depans ke yo pa genyen sou tèt yo, poukisa nou menm nou pa ka pran granmoun nou yo konsa? An Ayiti, depi moun nan gentan pase 50 an, 60 an, li gentan pa ka mete pantalon, li gentan pa ka fè ti pwogram, li gentan pa ka makiye, paske li se yon granmoun kannay, li se yon granmoun ki lèd, li se yon granmoun k ap chèche mennaj. Alòske bò isit lan, 50, 60 an, se lè sa moun nan fenk jèn, se lè sa li kòmanse rajeni. Paske li pa gen timoun sou kont li, li pa gen kay sou kont li, li gentan si si, li gentan ap gen yon ti kote pou l rete. Menm lè l pa ta achte l, men l gen yon kote fiks, li gentan gen yon travay fiks, li gentan gen seri de bagay fiks. Donk li gentan gen yon stabilite nan lavi l, ke timoun p ap rele l adwat, timoun p ap rele l agoch, sa se yonn nan bagay ki ba w plis pwoblèm chaj mantal. Kilti yo konplètman diferan, men m pa ka konprann poukisa Ayisyen, anfèt, tout videyo sa m pral di menm bagay la, m pa ka konprann poukisa Ayisyen gen pwoblèm avèk moun k ap pran laj. Yo fè Blondie fè di nan sans ou, Paske tou Blondie Ferdinand montre ke sa deranje l. Si l pa t montre ke laj la deranje l, ok, m gen 40 an, m gen 40 an, ok, m gen 50 an, m gen 50 an. M kwè Blondie Ferdinand genyen 3 zan anplis mwen, selon sa l di, byen ke mwen m te kòmanse, lè m te kòmanse gade l, menm tete m poko te genyen. Donk tout sa yo se de chaj ki fè moun nan santi l gen chaj laj li an sou laj, sou laj lan vin tounen yon chay, yon pwa sou li. Alòske ou gen 40 an, ok, ou gen 45 an, pakou w, ou gen 2 bèl timoun, ou gen plizyè kay, ou gen machin ou, ou gen bras k ap fèt, ou gen ti kòb k ap fèt, so, ou gen 45 an, ou gen 45 an, ou gen 50 an, ou gen 50 an, ou gen 60 an, ou gen 70 an, ou gen 70 an. Li vin tèlman montre ke laj lan deranje l, li vin fè ke moun yo vin pran sa kòm yon jouman pou li, alòske, yo, come on. Brèf. Anfen, se sa m t ap pale ansanm avèk nou, se sa ki trè enpòtan pou nou kapab wè ke laj pa yon pwoblèm, laj se pa tout moun k ap gen chans pou rive nan laj sa. Nan tout moun ki te fèt menm lè ansanm avèk ou, gen anpil ki gentan mouri, men ou menm ou la toujou, ok? So, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap rankontre nan lòt videyo. Bye, hasta luego.